Bonjour, bonsoir a chak moun kap gade ti video sa, peu importe kote ou ye nan mond lan. Non pa m se Kensley Robert. Anpil moun konn abitye wè vizaj sa deja sou yon lòt platfòm ki rele Mag 25, la magazine de 25 bonnes minutes, donk mwen se prezantatè l. E jodi a mwen sou yon lòt platfòm ki rele Levanjil la. Platfòm Levanjil la, li gen kòm objektif se pou l pèmèt aske nanm ou rete konekte. Sans plus tarder, nou pa pran pil tan, jodi a nou pral pale yon bagay ki fè yon enpak dan sektè evanjelik la, nou pral pale de li jodi a, se yon pastè ki al nan bal pou la premyè fwa epi l di se Bondye ki voye l. Bondye beni nou, m rele Vilner Eugène, se pou la premyè fwa m vin nan bal. M gen 54 an, m vle di w mèsi dèske w ban m privilèj pou m ka pale avèk pèp mwen an ke m renmen anpil. E m vini la, se pou la premyè fwa, kòm m di deja, ke m leve nan fanmi kretyèn, paran m pa janm ban m chans pou m t al nan bal. Si yo te gen malè m t al nan bal, y ap mete m deyò nan kay la. M yon pastè pandan 14 an. E m gon legliz ki sitiye nan 88 50 Nòdwès 22 èm avni. Gon bagay ke m remake ki fè m vin nan bal, gon levanjil k ap preche kote moun vle moun vin legliz, men nou menm kòm pastè, nou pa janm soti deyò, nou kritike moun yo ki nan bal, y ap al nan lanfè. Men m bezwen konnen, m ap vini, m bezwen konnen kote yo jwenn koze sa a y ap al nan lanfè a. Kòm Bondye k rele m, se Bondye k voye m. Li di m vini la, vini. Sa a, spesyalman mwen menm ki se yon kretyen, m pa konprann li. Bondye voye yon pastè nan bal pou l al di, pou l al montre, kèt, m pa yon ti jan pa konprann sa. M pa konn ki moun ki ka ede m konprann sa. Yon pastè al nan bal pou la premyè fwa, li di Bondye voye l. Bondye voye l al fè kisa? Pou l al fè kisa? E m pa ta gen okenn pwoblèm, Bondye te ka voye w nan yon bal, al rachte de nanm pèdi pou li, sa pa ta yon pwoblèm. Men se le fèt ke pastè, w al nan bal la, ou anime bal la, epi ou di gwoup ki envite w, ki pèmèt aske w antre nan bal la, ou fè l konnen men grand pwisans gwoup la se. Kot Jezi? W al fè yon pakèt teyat nan yon bal. Fè sanblan ke w ap kòmsi w ap preche levanjil. Ki levanjil? Kote sa te janm ekri? Si m al nan yon bal ou di m ke Bondye voye w, lè yo ba w mikwo a, lè w fin salye moun yo, m panse ke ou ta evanjelize. Ou salye moun yo, ou montre moun yo ou kontan pami yo. Lè w kontan pami yo, poukisa? E ou di ou gade jwe mizik, moun yo pa sou danse e ou menm ou sou danse. Danse kisa? Men pastè, otomatikman, pastè Vilner Eugène, kòm ou di l, pwochèn fwa ou konn sa pou fè, pa al nan bal ankò, tande. Just annik rive nan legliz ou a, òganize bal pito. Lè sa a, ma konprann ou pi byen. Fanmi w se yon fanmi kretyèn, pastè. Ou di ke Bondye voye w nan bal. Mezanmi ede m konprann sa non. Ede m konprann yon bagay konsa Bondye voye fè pa, voye pastè a fè kisa nan bal la? Pou an se nan bal la pou al evanjelize, se nan bal la pou Bondye voye w nan bal la pou al danse, pou al anime, pou al sote ponpe, pou al fè sa w t ap fè la yo. Epi w parèt nan yon entèvyou, ou santi w fyè paske ou al nan bal. Ki egzanp ou bay sila ki ap fèk vini yo? E tout jèn ti gason ki te deja sot dan lemond, Jezi pran l, ki soti nan bal, ki soti nan pwogram. Mentnan kounye a, se yon jèn ou ale nan tout tip de pwogram, l ap fyè pou l di paske pastè l al nan bal, li menm li nan pwogram DJ, lè l vini nan legliz la nan demen maten, li santi kleren, li santi sigarèt, li santi bòz, oubyen li santi sa l sòti a, l sot fè pil plezi l nan bal avèk tout fanm li, epi l vin legliz, sa p ap deranje w. Kòm se Bondye ki te voye w, li menm tou, piske ou se pastè l, Bondye te voye w nan bal, li menm Bondye voye l nan night club. Ann pa fè levanjil sa. Pastè, sa w fè a, m pa konn kote w jwenn li. Si w ka ba nou yon ti eksplikasyon, mwen menm pèsonèlman, m ap tann yon ti eksplikasyon, paske w legliz anvan m, men sa, m pa konprann li. Lè m ap gade dan labib, m pa t wè sa. Yo te di m pa gen rapò ant limyè e tenèb. Si w se limyè ou antre nan yon chan tenèb, m panse ke se klere pou w ta klere yo. Mentnan ou montre w se yon tenèb tou, w ap danse, w ap sote ponpe, w ap anime epi w ap fè sanblan le sang de Jésus bio. Pa fè teyat sa, pastè. Sa a, mwen pèsonèlman, mwen pa konprann li. Si gon moun ki konprann li, mezanmi, nou pa vin pou nou rete, se premye entwodiksyon de emisyon ke nou fè nan levanjil la, ke nou pral fè plizyè lòt emisyon evanjelik pou ede moun yo plis konprann sa k ap pase nan sektè a. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? M pa konprann bagay sa. Sa, pastè silvouplè, eksplike m ni, m a pi byen konprann, w a ban m yon vèsè, w a fè yon ansènyman pou mwen sou li, m a pi byen konprann li, epi lòt moun a pi byen konprann li, si se Bondye ki te voye w, pou ki misyon e ki rezilta de sa Bondye te voye w al fè a. Mesaj la rive kot pastè a, pastè a ban m yon ti rapò de sa, e ki rapò ki gen ant li menm avèk moun bal la, e ki feedback li jwenn de pozitif, ki glwa Bondye jwenn nan sa. Merci, c'était avec vous Kensley Robert, le présentateur de Mac 25, ainsi que présentateur d'émission évangélique ke nou gen pou nou fè sou levanjil la, trè byento w ap konn non an, m pa t ka kenbe sa, m pa t ka kite l pase twòp tou pou m pa t vin pale de li. Merci et à la prochaine, que le Seigneur vous bénisse.